Wi, m kontan avèk nou, se avèk plezi pou n rantre lakay ou pote pou ou emisyon Boukante Lapawòl. Mwen sèten nou te pase on bon jounen. Kouman sa ye tout moun? Emisyon an, nou konnen l deja, sou Mega, chak swa, soti lendi rive vandredi. Toi qui disposes de toutes choses, Guerrier Henry, Samuel Norimé ap fè manèv teknik yo e nou genyen Doktè Jernelio Jean ki avèk nou. Nou pral fè on ti pale nan finisman emisyon an kòm dabitid pou n al gade kouman sante e medam yo sitou ye. Bon, m espere byento nou gen urològ nou. E nou te konn gen lontan Doktè Exantus, men n ap eseye gade kouman mesye yo kapab jere kesyon sa tou. Toi qui disposes de toutes choses, Boukante Lapawòl, se emisyon sa a ke n renmen anpil, ke n konnen an. 24 mwa Ayiti ap gen kouran 24 sou 24. Se sa m di e se mwen k prezidan peyi a. Se li m di. Sonje gon pawòl m te di Okay, te gen anpil kout plim, anpil radyo k te pale pou kanaval la. Enben m di l ankò nan Okay, m ap di li nan 24 mwa ap gen kouran 24 sou 24 epi pwen ba. Avèk mwen tèks Dimitri Vorbe sou kesyon kouran an. Bon, malerezman, li pa reponn. E m ka konprann sa. M ka konprann rezon k fè l pa reponn nan. Men m di l, kisa k eksplike pa gen kouran? Ki enplikasyon E-Power e Track Sogener nan kesyon sa a? Paske mwen konnen mesye sa yo gen de kontra avèk Leta pou yo bay kouran. E pa gen kouran. M wè moun endekse anpil EDH. Se vre ke EDH fè sa yo rele distribisyon an. Dispatching nan se li k fè l, men EDH peye moun lajan chak mwa pou ke yo ba yo kouran. Mwen te panse poze l kesyon sa yo, malerezman li pa reponn. M espere ke repons sa yo, E-Power, E-Track, Sogener yo bay yo, kisa k eksplike genyen pwoblèm rasyònman sa, pa gen kouran. Bon, mwen fè anpil efò bò kote pa m pou m pa depann de EDH. E m panse ke se yon pi bèl egzèsis ke l ye, lè yon nonm ou di tèt ou, menm jan n sonje Teleco, lontan, telefòn se te liks li te ye. Sa vle di ke e pa tout moun ki te pèmèt yo ka gen telefòn lakay yo. Airtel vini e chanje done yo. Pe apre, ou pral vin genyen Comcel e ou pral genyen Digicel. E jodi a, rete 2 konpayi, Digicel avèk Natcom. Natcom, ke w ka di ansyen Teleco. E nou pèdi Airtel nan kondisyon ke nou sonje l la. Nou pèdi tou e vwala Comcel, piske Digicel te bwè l, li te absòbe l, li te achte l. Sa vle di ke lontan, telefòn te liks, pou yon nèg gen yon telefòn lakay li, se te gwo, gwo zouzoun pou te ye. E mwen sonje gen yon ti kote nan bò kay Emma, nan fas mache Truthier, te gen yon kote la, yo te konn, ou te konn ale ou fè kout fil. M kwè 3 minit lan, e te pou 5 goud, m sonje l te ye. 3 minit pou 5 goud. Depi 3 minit lan fini, pou repale ankò, si w vle kontinye, w ap lonje yon 5 goud ale. Bagay la te yon ti jan pa t fasil. Men yo te toujou konn kesyone èske moun yo peye Teleco. Gen anpil moun ki pa t janm konn peye Teleco. Sa vle di ke jodi an, anpil moun toujou di EDH pa bay kouran. Bon, EDH toujou di yo pa bay kouran, se vann yo vann kouran. E ou remake, pifò moun ou wè k toujou ap plenyen kouran, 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 anpil ladan yo se de moun, swa yo nan, yo se priz yo pran, oubyen yo pa janm peye EDH. Paske, kanmenm, kouran an, li gon kou. Oke? Paske chak mwa, yo peye E-Power, yo peye Track, yo peye Sogener. E se pa sèl mesye sa yo k nan kouran non. Selon enfòmasyon m genyen, m aprann tou ke gen lòt nèg ki nan kesyon kouran. E pa bliye tout nèg sa yo, se gaz yo itilize pou yo bay kouran. E lè nèg la ap achte gaz sou mache a, ke Leta deja gen yon mank a ganye ladan l, pa egzanp, konbyen dizèl la vann, m kwè dizèl la vann 170 goud, se sa? Si Leta anndan dizèl la te dwe fè yon benefis de 50 goud sou chak galon, oubyen 30 goud sou chak galon, Leta aksepte pa fè sa, pa fè benefis sa a. Mank a ganye a, Leta pèdi, Leta pa jwenn li, 30, Leta pèdi 30 goud sou chak galon gaz. Enben, kit se tout mesye ki nan gaz lan, yo benefisye de menm 30 goud sa a pa galon ke Leta pèdi a. Kesyon kouran nan Pòtoprens li pa piti e m panse ke genyen kanmenm de emisyon k pou fèt sou sa. E dosye kouran an, depi w manyen l w ap viktim. Gen anpil nèg ki te viktim deja nan bagay sa. Gen anpil nèg ki te viktim nan bagay sa deja. Paske kouran an gon jan, gon gwoup de moun se yo ki gen monopòl la e gen yon jan yo wè kesyon. Sepandan, chak moun nan nivo pa yo di ke enben y ap jere kesyon kouran pwòp rezo yo, moute pwòp rezo yo lakay yo. Sa ki pa nòmal. Men, lè w rive nan sitiyasyon sa, ke w mete, ou itilize enèji solè. Se vre petèt kou a chè, paske yon batri Trojan 12 vòl jèl pa egzanp, w ap peye l ant 320 e 380 dola US. Men asire w ke ou gen sistèm ou pandan 5 an ki mele w avèk edh, ki mele w avèk lòt kalite moun, men w gen kouran w ap fonksyone nòmalman. Ann di ou achte 4 batri oubyen ou achte 2 batri, ok, epi ou enstale sistèm ou, epi w ap fonksyone. Epi, kontrèman avèk de moun ki gen kou, ki gen edh lakay yo, ou jere kouran an. Ou jere anpoul, anpoul pa rete limen tout tan. Depi w pa bezwen yon aparèy, ou dekonekte l. Sa vle di ou vin reedike tèt ou. Sa yo trè enpòtan. Men m panse ke mwen m te poze Dimitri Vorbe kesyon sa a. Malerezman l pa reponn. Mwen ka konprann e m konn poukisa. E men kanmenm nou lanse bal lan. Se vre ke nou endekse anpil anpil edh, men edh bay presyon a nèg ke ou gen kontra avèk yo e ke w peye yo chak mwa pou yo bay kouran an, pou yo degaje yo, pou yo kapab ba w kouran. Men pwoblèm pa m nan, mwen plizoumwen rezoud li. M pa twò sou koze edh la kounye a. Se lòt bagay mwen menm m ap regle. Sa trè enpòtan e mwen santi m byen nan sans konsa. M santi m byen konsa, m pa gen twòp pale anpil ki pou fèt. Men, sa fò n di l, paske mwen, m pa fè dil la edh non, men m fè dil la avèk de moun, paske m gen yon poto edh ki nan mitan lakou lakay mwen, e ke m toujou di moun yo, e lwe m lwe yo espas la. Men edh pa janm peye m. Oubyen moun nan zòn nan pa janm peye m. Paske poto a se anndan lakou m ke l ye, m ap pran swen l, m ap wouze l, m ap fè tout kalite bagay pou li. M ap pwoteje poto a. E m pa gon lajan ke yo ban m pou sa. Jean Claude! Hein? N ap salye rat. E rat afè pa nou. Antouka, nou pral pale aswè a. Men, depi kèlke tan, ou remake emisyon an, li yon ti jan ap ekate kesyon politik lan. Jisteman, n ap ekate politik lan paske fò n bay rezilta. M pral pale avèk kèk moun Lagonav, gen yon pwoblèm trè serye nan sa yo rele pò Lagonav lan ki nan zòn Karyès lan. Sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Ann fè yon challenge sou kesyon sa a, menm jan n te fè l pou Kòniyon, enben nou pral fè gade kouman entèvansyon ka fèt sou sa yo rele pò. Bon, yo rele l pò. Pa bliye lokal sa a, se te ansyen lokal, e m kwè Jean Claude Duvalier. Epi yo transfòme l jan yo transfòme l lan la. Antouka nou pral gad sa toutalè, men nou pral fokis sou Lagonav. Epi aswè a n ap repale ankò de 300 zan an. Men nou gon gwo repòtaj ke Romanes Samedi fè pou nou. E n ap gen Romanes Samedi, piske anpil moun pa pale de sa. Sa k pase chanm depite an, depi janvye, pa janm gen yon seyans ki reyalize, apa de eleksyon k te fèt yo, pa janm gen anyen ki fèt. Kisa yon depite vo jodi an? Nou pral wè sa. Boukante Lapawòl, se emisyon pa w la, n rantre lakay ou. Pataje l ansanm avèk nou. E si gen anpil moun tou, yo kapab toujou entèveni. Yo kapab rele tou dan emisyon an, m kapab fè yon ti echanj avè yo. Gen yon mo anpil moun bliye oubyen yo pa konnen definisyon l ki sa l vle di, oubyen yo pa rann kont de li. Gon enstitisyon anndan peyi a k rele byennèt sosyal. Bon, li gen kanmenm yon direktè nan tèt li. Men, dèfwa w poze tèt ou kesyon, ki fè kwa? E pou ki moun yo fè l, pou ki gwoup de moun ke enstitisyon yo ap travay? Byennèt, viv byen. M pa pral pale de tèt mwen. Gen anpil moun ki di m monchè, m wè w gen yon fasilite pou pale de ou. Men m p ap pale de mwen. Kite sèlman m mande de oubyen twa oditè, petèt m pral genyen pou m boukante ansanm avèk yo aswè a. Èske, kijan w ap viv? Èske w ap viv? Byen avan ke mwen demare sa, m anvi fè yon ti echanj avèk 3 oditè. 37 11 87 34. M ap pran 3 oditè an atandan, anvan mwen kòmanse pale de egzakteman de sa m vle pale a, men fò m echanje a moun yo anvan. E ki premye oditè m gen la? M gen yon oditè an liy. E m pral fè yon ti pale avèk li. Alo, alo bonswa. Alo bonswa Gregory Henry. Bese volim radyo la. Ok. E bon la? Kote w abite? M abite Titanyen. Titanyen? Wi. Konbe timoun ou gen? Bon m poko gen timoun. W ap viv nan kay la poukont ou? Mwen menm a madanm. Ou menm a madanm ou. Konbe chanm kay? Apèn 2 chanm. Ok. Genyen e twalèt konfò modèn oubyen latrin? Latrin, konfò modèn nan bon. Bon, bon avan poze m plis kesyon, fò m di w sa mwen menm m gen e 31 an la, m viv nan kouran pandan 1 an m t ap travay Kapevè. Non, ban m poze yon kesyon. Sa vle di ke la, la, lakay ou kote w abite a se latrin ke w genyen? Wi. Ok. Men, lè w al lòt kote, ou wè twalèt konfò modèn? Egzakteman. Èske w ka fè diferans ant yon latrin e yon twalèt ki gen konfò tou sa? Bon, m pèdi oditè a. Gwo egzèsis wi. Li pa piti non. Li pa fasil non. N ap pran lòt oditè. Alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. Kouman w ye? Mwen anfòm gras a Dye, e ou menm? Trè byen. Nan ki zòn ou abite? Mwen abite Wout 9. Ki bò? Wout 9. Wout 9. W ap viv lakay ou, non? Wi. Ou menm, madanm, pitit? Wi, mwen menm, madanm mwen, mwen apèn gen 2 bebe. Bese volim nan. Bese volim nan. Bese volim nan. Ou fèk gen yon bebe, se sa? Wi, m fèk gen 2 ti gason la. Konbyen mwa l gen la? 2 mwa, 3 mwa, 1 an? 5 mwa. Hein? 5 mwa. Bese volim nan, bese volim radyo a. Èske, èske. Ok, m ap fè sa. Enhen, bese volim nan. Bese volim nan. Wi. Pitit ou a, pa egzanp, li dòmi nan menm kabann ou menm avèk madanm ou oubyen li gen chanm pa l oubyen li gen bèso pa l? Non. Li gen bèso. Li gen bèso pa l? Wi. Ok. Lè w ap gade w, pa egzanp, èske ou di tèt ou, bon, m ap viv kanmenm oubyen m ap viv? Kisa w di tèt ou? Bon, Guerrier, èske nou ka di n ap viv vre? Fè yon ti bese volim radyo a nèt tande nan telefòn nan. Ah, ben ok, ok. Nou pa ka di n ap viv non, Guerrier. Ok. Alo? Wi. Men, nou pa ka di n ap viv non, paske nou wè jan moun ap viv. Ok, sa vle di ke ou ka fè diferans ant yon moun k ap viv e ou menm k ap viv jan w ap viv la. Wi. Ou ka fè diferans sa a? Ya. Bon, kisa k eksplike ou pa viv tankou moun? Bon, frè m, nou gen volonte, jis tout sa vi a mande nou, nou fè yo, men pafwa frè m ou konn nan ki peyi w ap viv. Mèsi anpil. Mèsi. Alo, bonswa. Alo? Alo, alo? Alo, Guerrier, bonswa. Bese volim nan. Kouman nou ye? Nou anfòm wi, e ou menm? Trè byen. Nan ki zòn ou abite? Mwen abite Dèlma 18. Dèlma 18. Di mwen, èske lakay ou pa egzanp, jan w ye la, si ou malad, anbilans lan ap vin devan lakay ou, l ap pran w nòmalman pou l al avè w? Bon, m kapab di wi. Wi. Sa vle di ke ou rete yon kote, machin ka rantre vin jwenn ou nòmalman? Egzakteman. Si gen yon dife, ponpye ka antre nòmalman vini? Wi, nan zòn kote m ye a wi. Nan kay kote w ye a, pa zòn nan non m di, kay kote w ye a. Wi, wi, nan kay la menm, paske se bò la wi. Se bò la ou abite? Egzak. W ap viv an famiy? Non. W ap viv pou kont ou? Egzakteman. Mwen menm sèl nan chanm gason. An, ou nan chanm gason? Egzakteman. Ok. E le maten, e ou konn prensip lan deja, e pa gen pwoblèm dlo, ou antre anba nan douch ou epi w benyen nòmalman? M p ap di, bon, mwen gen yon douch wi, men sof ke ou konnen, se nan bokit nou pran dlo, nou mete, ou konn bagay yo. Nou mete nan bokit, nou benyen. Epi lè w fin poupou tou, se nan bokit ou flòch li? Oubyen se nan latrin? Egzakteman. Wi, wi, egzakteman. Ok. Men èske w konnen jodi a, dan la vi pratik, gon jan pou moun viv? Oh wi, bon, paske rezon k fè m di wi, paske mwen gen peyi vwazen m vizite pandan plizyè fwa, m wè kòman moun viv. Ok, sa vle di ke ou dakò ke w p ap viv? Jamè. Bon, m p ap di jamè ke m p ap viv paske bon, Bondye ban m souf, m pa malad, m pa kouche sou kabann lopital, m ka di wi m ap viv. Men tankou kondisyon moun viv la, li pa reyini pou mwen. Ok, men m wè w rale Bondye. Bon, wi, paske ou konnen. Non men èske w dakò moun k ap viv nan lòt peyi ou sot di an tou, Bondye pou li tou? Wi, bon, Bondye li egziste pou tout non, sa se mwen menm wi. Pou tout moun, vwala. Sa vle di mwen gen souf. Depi m gen souf, m ka di wi, mwen ap viv. Ok, depi w gen souf, se ke w egziste. Egzakteman. Mèsi anpil. Dakò, Guerrier. Vwala. Bon, men sa m te vle gade. Mwen gade de moun k ap viv anndan peyi an, k egziste anndan peyi an. Ban m pran yon zòn tankou Jalouzi. Èske w konnen yon moun k abite nan yon zòn, li pa gen aksè a dlo, li pa gen aksè, pa gen vwa de penetrasyon, kòmsi si l malad yon machin ka vin pran l, si kay li pran dife, yon ponpye pa ka vini, si l an difikilte lapolis pa menm ka rive bò lakay li, kisa m konkli la pou moun sa a? Èske se sitiyasyon ki fè aksyon oubyen se moun nan ki di tèt li mwen pa konn kijan moun viv oubyen moun nan chwazi pou l viv konsa? An rezime, èske n pa konstate, e doktè Jean avèk mwen la aswè a, li pa fokis sou kesyon sa yo, li prèske fè sante, èske anpil fwa n pa poze tèt nou kesyon pou n di, Èske ay èske nou renmen tèt nou? Èske n renmen tèt nou? Nou pa janm poze kesyon sa a? Èske nou renmen tèt nou? Gen de moun ki di kareman l'Haïtien ne s'aime pas. Ayisyen an pa renmen tèt li. Paske premye moun ki pou jere byennèt ou, se ou menm. Mwen toujou kritike anpil moun, petèt yo di mwen yon ti jan twò asid, gen de bagay m pa mezire, gen de bagay, gen de reyalite m pa konprann. M ap gade yon fanm ki gwòs epi ki gen yon zèl sandal chire sou li, zèl sandal chire nan pye l, epi l gen yon rad ki pa fin pwòp epi l ap mache nan lari a konsa. Ou deja wè o depa se yon moun sitiyasyon l ekstrèmman prekè, yon moun ki pa gen anyen ditou. Bon, timoun sa k fèt la, se yon timoun ki tou fèt nan yon sitiyasyon mizerab. Lè ou rive nan yon zòn e ou wè volè fòmasyon an, m panse jodi a fò n fè l. Ou konn rive nan yon zòn, nan yon blòk, pa genyen twalèt non. Èske w konnen gen moun k anfème kay ki pa gen latrin kòmsi l anfème kay la epi yo di l a pa gen latrin non e tèl kote moun nan moun nan di pa gen pwoblèm l ap pran l kanmenm. Èske w konn gen kay jodi a nan Pòtoprens ki pa gen latrin? Je parle de latrine. Il fait mal pou nou nan 2019 epi w ap di gen de blòk, gen de kay moun nan lwe li pa gen latrin. Dènyèman gen yon zanmi k abite Kafoufèy epi ki di m l ap kite kay li. Epi m tou pwofite ap mande l de twa eleman denfòmasyon sou kay la. Li di m a sèl pwoblèm mwen te gen ak kay la se paske latrin nan se pou nou twa. Twa. Se 3 lokatè ki itilize latrin nan. M wè Samuel sekretè te Samuel ap sekretè. Samuel ou konn sa tou? Se on latrin pou 3 lokatè. Konbyen kòb ou peye kay la? Li di m, a, m peye l 7000 dola, 35 mil goud. Èske gen yon moun ki ka eksplike Ayisyen an kouman moun viv? Wi, gen de moun ki ka di sa. Gen de moun ki eksperimante lavi, pa menm Etazini, ki la ann Ayiti, ki konn kijan moun viv. Moun gen yon jan pou l viv. Men nou tèlman atè plat, n ap mande tèt nou èske n gen chans pou ke finalman mas la, moun ki pi ba yo, yo rive viv tankou moun tout bon vre. Gen yon imaj ke m sonje m te sovgade e ke m ka pataje ansanm avèk nou. M ap gade de foto Pòtoprens nan ane 80. Se de bagay ekstraòdinè ke m ap gade la. De foto m ap gade dan lèzane 80. Kote ke m ap gade moun ki pral nan mache. Moun ki pral vann nan mache. E Frantzou, m sonje w te gen foto sa yo, monchè si w te voye yo mwen li t ap bon anpil. M ap gade de moun ki pral nan mache. Jan moun yo, nous sommes en 1970, 80, anfèt début 80, moun yo pwòp, rad blan sou yo. Moun ki pral nan mache, rad blan, soulye nan pye moun yo. M ap gad de machann, panye sou tèt yo, rad blan yo sou, kòmsi moun yo byen abiye, bèl mouchwa mare tèt yo pral nan mache. Men jodi an lè m ap pase bò Lasalin nan, m ap gade fatra kochon moun yo, m di kyèt! Nou fè bak. Gwo bak! Men si finalman gon moun, gon sektè, gon gwoup ki pral refòmate lespri ayisyen pou di ke monchè w p ap viv. Men kijan moun viv. E sa valab pou yon bann nèg ki di yo nan imobilye. Èske w konnen gen anpil kay ki nan imobilye jiskaprezan nan Pòtoprens se latrin? Èske w konnen tou ke gen de kay w ap peye l an dola e ke se grenn bokit dlo, jan w wè zanmi Dèlma 18 la sot di l la, se yon grenn bokit dlo ke w pran epi pou w ap benyen? Li di, paske abitid de lavi reyèl nou pa genyen l. Gon aksidan ki fèt, yon machin ki sot Okap, San Sousi. Plizyè moun blese. Men èske w konnen de kote machin nan pann avèk yon lopital, sa fè plizyè, nenpòt 20, 30, 40 kilomèt pou rive yon lopital? Bon, si omwen n te renmen tèt nou, si Ayisyen an te renmen tèt li, gen de bagay yo t ap kòmanse reflechi sou yo. Nou pa reflechi sou sa. Mwen m mande chak moun jodi a, fè yon gwo egzèsis. Poze tèt ou kesyon èske w renmen tèt ou? Egzanp banal e senp. Lè w pran yon chofè moto, paske mwen m nan moto, moto a gen dwa soti an End, li gen dwa soti Japon. Moto a pa vini tou monte, li vini nan bwat epi ou menm ou fè asanblaj la. Moto a rantre isit avèk on pè retwovizè. Li gen retwovizè agoch, retwovizè adwat. Nèg moto a, l ap kondui w. Ou di misye men kot retwovizè a? A monchè l kase. Enben m p ap moute. A monchè ou mèt moute m. Non men retwovizè a sa l fè? E li k pèmèt ke ou kontwole machin k ap vin dèyè w oubyen obstak ki gen dèyè w wi. Nèg la di konsa, a monchè m pa, a retwovizè a kraze m ap kondui konsa. Sa li pa deranje m. Jisteman l deranje w. E dayè ou pa fè moto. Èske ou fè moto ou pa fè moto a? E gen anpil nèg ki mouri sou wout nasyonal yo, se sa, yo pa gen anyen, okenn mwayen pou kontwole l. Moto a vini avèk yon kas. E yo rekòmande pou ke kas la gen yon vit devan, nou bese vit lan, ki pou pwoteje zye w. Paske lè w ap kondwi, sa ka rive, gen nenpòt pay, gen nenpòt bèt k antre nan zye w. E otomatikman, ou pèdi vizibilite, oke? Enben, pa gen lòt bagay, se aksidan. E yo mande pou gen kas, pou gen jenouyè. Nèg la di non, li pa bezwen met kas. Men se pa ou k fè moto a. Yo bay prensip yo, men kijan moun monte moto, men kijan moun kondwi moto. Non, sa pa vle di anyen pou li. li gen fòm pa l, li gen yon jan li menm li fonksyone. Afè kasaj pa ladan l. E remake, nan kilti etranje a, sa nou rele blan an, depi w wè yon etranje dèyè yon moto w ap wè l met kas kanmenm. Nou konstate sa? Depi yon etranje dèyè yon motosiklèt oubyen se li k ap kondi moto a, m wè fransè yo, yo woule moto anpil, yo mache anpil dèyè motosiklèt, yo toujou mete kas. Men ayisyen an di w li menm, a, kas la fè tèt mwen cho ki mele m. Èske w konprann sa m di w la? Kòmsi afè kas pa vle di anyen pou li. Sa se ayisyen. E n ap raple, li pa fè moto. Se moto yo achte l aletranje. Li vin avèk de liv, de gid ki di men kijan pou w itilize moto an. Epi, Ayisyen an li menm li di w ki mele l li wè l yon lòt jan. Ceinture de sécurité. Lòt peyi yo ba w kontravansyon paske ou pa pase senti. Men isit ki mele w? Moun nan di a, afè senti, m pa nan bagay sa. Ou pa fè machin. Yo mete senti an se pou sekirize w. Moun nan pa nan bagay konsa li menm. Sa vle di nou gon jan nou fòmate, gon jan nou fèt, e ke se sèl nou menm ki fonksyone konsa nan mond lan. E ou konn sa k di an se ke nou an, nou nan, nou nan basen menm de loksidan. Nou pre Etazini, nou ranmase yon bann bagay ki soti Lafrans, nou pre Kanada, nou pre Meksik. Sa vle di ke nòmalman nou te sipoze moun ki mye plase, ki voye je kay vwazen an, ki wè jan moun fonksyone. Men nou menm se tou lekontrè. Nou pa renmen tèt nou. Yè m ap gade yon paran k ap sot lekòl a 2 timoun. Timoun kindergarten silvouplè. Si w wè jan moun ap transpòte li menm plis 2 lòt timoun sou yon motosiklèt. Kounye a ann ban m poze paran sa yon kesyon. Yon paran ki pran yon timoun 3 zan epi k mete l dèyè yon chofè moto. Bon, ban m poze w yon kesyon, èske w renmen timoun nan? Èske w renmen l? Èske mete l chita dèyè moto, yon timoun 3 zan k chita dèyè yon motosiklèt, k ap soti Matisan pou l ale Channmas, èske montre m kijan w renmen timoun sa a? Bon, ou pa menm renmen tèt ou menm, vwa pou w ta renmen timoun nan. Dou kesyone tèt nou èske lè w marye, èske w renmen tèt ou? Èske w renmen w ou menm pèsonèlman? Sa a klè wi. Paske nou gen tout pwoblèm nan peyi an, pwoblèm politik, pwoblèm sosyal, men gen de pwoblèm a mon avi se m ka menm mete yo nan stad prereki. Anvan menm ke w pa egzanp ou renmen peyi w, anvan menm ke w renmen politik, anvan menm ke w renmen, ou ta swete gen byennèt kolektif la, èske ou vle byennèt pou tèt ou? Èske ou santi ke ou gen yon lanmou pou ou? E depi yon moun pa renmen tèt li, li p ap renmen vwazen k bò kote l la, e li p ap renmen peyi a tou. Mwen, m panse ke jisteman, m pral fè yon ti echanj avèk doktè Jean la toutalè sou bagay sa. Men, An palan de lanmou pou tèt ou, mwen eksperimante anpil bagay nan vi m kòm moun. M wè kote m soti, m di monchè, li pa ka ret konsa. Ou sonje m toujou ap eksplike n 12 jou m pase an Repiblik Dominikèn. Douzyèm jou a m chante Ayiti cheri epi m retounen lakay mwen. E 2008 mwen siyen yon pak avèk mwen menm, avèk Guerrier Henry. Pou m di fraz sa, plus jamais, paske se vre ke m te konn wè moun, men an 2008, m al yon kote epi m wè jan yon moun ap viv. M di fò m viv konsa. Èske w bay tèt ou lapèn pou ke w gen de challenge pou di fò m viv konsa? Jan moun sa ap viv la la, fò m viv konsa. Gen anpil lòd, gen anpil disiplin pou mete, men li pa, li pa, li pa, li pa, li pa, li pa enposib. Li pa menm difisil. Se vre, lòd, disiplin, epi m di tèt mwen m ap chanje sa, done yo. E done yo chanje paske mwen challenge yon moun, mwen di m ap gade jan Jènèl yo jan ap fonksyone, jan n ap viv, mwen di se konsa m vle viv. Paske se tankou yon ti bebe pou l mache, l ap gade de moun, epi l wè sa moun yo ap fè, jan moun yo ap fè pa yo, epi l deside l ap fè pa yo menm jan. Epi l bezwen sèlman yon moun ki ba li le bra pou l mete l kanpe sou yon kote, epi l fè egzakteman menm bagay la. Enben jodi an fò gen de moun ke w ap gade pou w di m ta renmen viv tankou tèl moun epi m viv. Menm jan yo fè l pou de peyi, jodi an la Repiblik Dominikèn di yo ta renmen genyen, yo ta renmen vin tankou Miami. E y ap goumen du bec et des ongles pou yo tankou Miami. Men malerezman nou menm dan la vi pratik nou pa gen okenn egzanp. Fò n chache de egzanp pou n viv ok. On moun ou gen on nivo de vi, w ap travay, ou klèman w di gen de kote m p ap rete. Paske gen on jan pou m viv. E m asire w, pa menm kesyone sa k pral pase pi devan. Jenny kòman w ye? Mwen kontan avèk ou aswè a. E se vre ke se pa sante, men ou genlè vle ajoute yon bagay. Wi Guerrier Henry, mwen salye w, mwen salye Mete an anndan e mwen salye tout oditwa w lan. E sa fè prèske 2 semèn nou pa pase nan radyo an. Mwen te vle entèveni sitou sou afè moto an vu ke pandan yon peryòd nan vi mwen, mwen te yon amoureux fou de motosiklèt. E n ap retounen an 2011, 2012, mwen te fè sèvis sosyal mwen Machan Desalin, epi mwen te achte yon ti moto pou mete nan trafik, paske trafik moto rapòte anpil nan zòn pwovens yo. Paske tout trajè ke kamyonèt yo pa asire, se motosiklèt ki fè l. E gen de trajè trè long, 2 zèdtan, 3 zèdtan, si w ap pran Sen Michèl de Latalay jis rive Ench, se motosiklèt ki fè l. Donk, mwen te achte yon motosiklèt nan bi sa, men vi volim aksidan e dedomajman yo, donk mwen te kite motosiklèt lan la, m pa mete l nan trafik ankò, epi mwen aprann monte. Donk mwen kòmanse deplase avèk motosiklèt lan. Donk lè m resi monte sou entènèt, mwen download yon liv ki di kijan pou yon moun kondwi motosiklèt, mwen fè yon semèn m pa monte moto a epi m ap aprann. Sa k vin rive Guerrier, m gen enpresyon menm yon pwojeksyon Leta ayisyen oubyen responsab yo pa t fè pou konnen ke pa t tout volim moto sa yo k ap sikile anndan kapital la e nan vil pwovens yo. Anndan kapital la, li se yon pwoblèm paske gen anpil vwati prive e piblik deja, donk lè w a vin adisyone nonb de motosiklèt lan, sikilasyon an vin ekstrèmeman difisil. Non sèlman sa tou, yo pa mete dè nòm ni de vitès, ni dè nòm de sekirite pou motosiklis lan e pou pasaje yo, ni nonb pasaje ki dwe sou yon motosiklèt. Si m ap fè yon ti rezime tou piti sou sa m te jwenn nan liv lan, li di yon motosiklis dwe toujou gen kask, menm si l ap sòti de restoran an la a pou l rive nan ponp ki anba a. Paske majorite aksidan motosiklèt yo fèt a mwen de 40 kilomèt. Donk mwen de 25 kilomèt. Li sipoze dwe gen de gan, paske gen de bagay ke lamedsin pa ka fè. Si ou tonbe, dwèt yo graje, yo vrèman andomaje, se anpitasyon, donk y ap retire. Donk li konseye w mete de gan. Li konseye sitou tou ke w gen de bòt ki rive pi wo cheviy ou, paske majorite aksidan yo tou, cheviy yo konn kraze, dèfwa ou pèdi cheviy lan. Donk fò w gen de kas, fò w gen gan e fò w gen bòt, sa se yon minimòm. Anplis de pwotèj yo si w ap fè de trajè e byen lwen. Donk m panse nòm de sekirite ki ot yo tankou nonb de pèsòn ki dwe sou moto an, sa se leta ki dwe fikse l. Paske menm jan w wè Miami oubyen nan nenpòt peyi devlope depi w pa gen senti, polisye a p ap menm nan pale avè w l ba w yon kontravansyon. Ou mèt etranje, y ap ba w l. Si leta di ke 2 moun pa moto pa plis, se senp. Men mwen menm mwen wè 6 a 8 moun sou moto deja e 3 timoun plis 2 granmoun. E si w fè gen de zòn w ap pase tankou Wood Senmak oubyen andeyò e Pòtoprens, li pa dwòl pou wè 8 moun sou yon motosiklèt a Odjin yo. Donk mwen panse ke egzèsis sa w ap fè a la li enpòtan, men tou responsab yo dwe sipoze pran de responsabilite pou di ke men kijan trajè motosik, si yo admèt ke gon gwo franj nan sosyete a se moto pou yo moute, men kijan trafik motosiklèt la dwe fèt. M panse ke sa trè enpòtan. Mèsi anpil Charles ki voye 2 imaj pou nou jisteman sou moun Pòtoprens nan lèzane 70, 80. Yvon Jérôme, mèsi anpil paske w konekte avèk nou e ki di n klèman kesyon kas la se yon lwa ke l ye. Mèsi anpil Yvon Jérôme. Men gon dènye bagay m ap di tout moun anvan n ale. Nou pèdi sa. E jisteman pandan Yvon avèk nou la, m sonje gon bagay ki te konn fèt lontan e ke se misye k vin avè l nan Kafou notamman, le côté protocolaire des maires. Lontan yon majistra te konn nenpòt ki jan, bon, avèk larive de misye nan meri Kafou, m sonje sa, misye te di fò n bay yon nivo nan kesyon meri an tèm de pwotokòl. Men gen yon lòt bagay ankò nan nivo pwotokòl lan ke m vle di. Chak fwa m pase Pòtay Leyogàn, bagay la fè m mal. E m konn fè, m konn leve pa egzanp 5 è di maten oubyen 6 è di maten, m ap kouri fè yon rive Kafou epi m pase Lasalin. M ap gade moun yo jan yo kite lakay yo pou yo vin travay, pou yo vin pou yo vini anba lavil la. Èske w konnen jodi a pandan m ap pale avè w la la, Doktè Jean la avè m, ou konnen kesyon ijyèn nan n pèdi l tou? Ou konnen gen anpil moun lematen k leve, ki pral nan mache, ki p ap benyen, ki sèlman pran yon ti dlo pase nan figi yo, foure rad sou yo epi kouri desann lavil lan, epi y ap tounen a kilè? Y ap tounen a 6, 7 è di swa lakay. Sa vle di moun nan ban mwen tout jounen an nèt san benyen. Leswa gen posiblite sèlman pou l gen yon galon dlo epi l kouri vide sou li. Men gen de moun ki di w moun nan pa gen dlo. En en, li pa konsa. Li pa konsa. Sa mwen aprann dan lavi. Sa m pral di a fò, w ap konprann. Cette histoire de pa genyen an pa egziste. Depi w fèt, ou la a. Ou di tèt ou, fò m viv e fò m viv tankou moun. W ap viv tankou moun. Lè w gade pa egzanp Pòtay Leyogàn, ou wè de nèg ki ekstrèmeman sal, ou wè cheve nèg a sal. Se pa povrete ki fè yon moun sal. Ou dakò avè m wi Jean Nelio? Gon diferans, ou gen dwa pòv men w pwòp. Ou dakò? M dakò, men Guerrier fò n ta chèche konnen, m panse a yon moman done gon lese ale. Fò n ta gade a ki moman an fèt nou demisyone sou dè nòm lè pli senp. Pa egzanp, te gen sèvis. Lè pli elemantè. Lè pli elemantè. Te gen sèvis dijyèn pa egzanp, e pa yon maten yon nèg te leve w te fè yon restoran. Ni se pa yon maten, yon machann fritay te rete, l te mete bak li nan lari, paske a nenpòt ki moman, sèvis dijyèn te konn vin fè enspeksyon. Si yo gade, yo wè bak la pa pwòp, lwil w ap sèvi a pa pwòp, pwodui w ap sèvi yo pa pwòp, enben, yo sezi tout bagay, yo voye yo jete devan, epi komès la fèmen. Men kounye a la, a yon nivo done, m pa konnen si se anvan m fèt, vin gen yon demisyon, kounye a chak moun fè afè l jan l vle. Se pa pou yon rezon, pa egzanp, mwen pa kont ke vi e jan sitiyasyon sosyo-ekonomik lan degrade, chak moun ap fè yon ti biznis, se yonn nan sin ki pwouve ke peyi a pòv. Men pa gen anyen ki eksplike ke moun nan, li leve yon maten, li pran 4 ti poto bwa, li plante, li mete yon fèy tòl sou li, epi li etabli. Yon fèy tòl oubyen yon vye prela tou sal, epi li di konsa, monchè m monte yon ti bagay. Poukisa nou pa di, pa egzanp, tout ti machann k ap viv nan lari yo, pa ta gen yon moun ki reflechi pou di, bon, oke, tout ti komès yo, y ap fèt konsa, yo gen yon ti tòl jòn oubyen yon ti tòl wouj, epi bwa ki kenbe yo a, li de koulè ble, epi li fèt sou yon fòm done. Kounye a, lè w parèt nan tèl zòn, ou ta di sa a, tout tòl jòn yo se melon, tout tòl wouj yo se fritay, tout tòl ble yo se lòt pwodui. M panse. Nou gen yon zanmi ki rele la a, se Wokou. Wokou, kòman w ye? Mwen la, se de Toronto. Wi, n ap koute w, Wokou. Mwen di se de bagay pou n ajoute e yon bagay pou n retire. De bagay yo se tradisyon e lwa. Sa pou nou retire a se degaje pa peche. Epi m wè bagay yo ka mache pi byen. Wi, degaje pa peche, gon lòt m ka ajoute pou ou, pito nou lèd nou la. Pretan nou lèd nou la. Non, pretan nou lèd nou la, li pa rantre nan pwogram aswè a. Non, mwen tou ajoute l nan sa, nan sa pou n retire a. Se sa, se sa. Se sa. Ou konprann bagay yo. Ok, se sa sèlman m te vle di. Mèsi bokou, mèsi, mèsi bokou. Mèsi Harold. Vwala, e bon, mwen m panse ke sa yo fò n fè l pi souvan. Se vre ke nou fè anpil, anpil, anpil politik, men ti sa yo fò n fè l pi souvan. Antouka, pou n fini, kèlkeswa moun k ap koute n la, e fè ti efò. Nou pa t, nou pa t, nou pa t mal. Nou pa t, nou pa t eta sa a. Te gen yon epòk, gon minimòm. Chache, ann eseye reprann nou kòm moun. M panse ke sa l ap fè, l ap bay yon ti rezilta kanmenm. Reprann nou kòm moun. Ou gen dwa ret bò lakay ou a, se petèt yon moun ki yon nivo 5 oubyen 6 epi n gade n di a, m ta renmen tankou misye. Jisteman, m pral pran yon nèg pa egzanp ki vreman, bon dayè a moun m pral pale la se yon moun ke mwen konnen vreman depi lontan, mwen konnen misye depi lè li te nan Côte Plage 22, anpil moun Kafou ap gentan wè kiyès, Israël Park, depi nan Côte Plage 22, se premye nèg ki ouvri yon ti biznis ekstrèmeman pwòp. E se sa ki ta pral fè anpil moun fokis gade Israël. Israël kouman w ye? Bon, Guerrier Henry, tande. Monchè, emisyon an tèlman bèl. Fon ti bese volim radyo la tou piti. Fon ti bese volim nan. Ok, dakò. Mwen, emisyon an tèlman bèl, w al yon nivo ki twò wo. Nivo w al twò wo a, ban m eksplike w yon bagay, Guerrier Henry, gen lè gen yon, ou pa menm gad sa menm dèfwa. Prestij nan peyi a, li ekspire se lè w bwè l. Coca-Cola ekspire lè w bwè l. Tout pwodui ann Ayiti, Ayisyen fè yo, yo pa gen dat ekspirasyon sou yo. Se lè ou konsome l e lè sa l ekspire. Monchè, se nan nivo sa yo pou w ale, paske ti nivo, si yo pa respekte nivo ki pi wo a, m pa kwè nivo anba p siyifye anyen. Èske w dakò Guerrier Henry? M pa konn si w konprann sa m di a non. Alo? Wi, n ap tande w. Bon monchè Guerrier Henry gen yon lòt bagay e m ap pou pwofite pou m di ankò. Monchè Israël Pak kounye a se yon lòt bagay li ye nan Kafou. Paske aktyèlman se pi gwo restoran, se nou menm ki gen pi gwo pak atraksyon nan peyi a pou timoun vini. Men malerezman konjonkti peyi a bwè nou. Bon, banm mande w sa, banm mande w sa, nou nan lane 96, 97 e menm 98, lè ou kot plaj 22, ou ouvè ti biznis ou, èske, èske w te wè la a kote w ye la kounye a? Pataje sa avè n trè rapidman paske m ap pale de challenge, gen anpil moun k ap eseye chache, èske w te gen yon referans? Èske w te gade otou de w di kèt gen tèl kote m wè tèl bagay? Paske dènyèman mwen wè ou te Orlando nan Disney World, se te yon bagay ekstraòdinè. Èske gon ou gon bagay ki te nan tèt ou klè? Paske m ap gade Izrayèl nan 22 e jodi an sa l reprezante Dikini e Fontamara 43. Trè rapidman montre n kouman w fè pou w rive la sot la pou al la a. Monchè Guerrier Henry ou t ap pale yon bagay talè a ki gen yon enpòtans total, kapital. Lè w ap pale de disiplin ou met nan lavi w. Nou menm nan Israël Pak nou toujou ap inove, asavwa avan m al Disney World, m pa al Disney World petèt m te gen foli al Disney World non. M t al Disney World se paske m te vle al gade kijan moun yo fè pa yo a, mwen menm ki meyè bagay m ka fè pou timoun pa m ayisyen ki vin jwe yo e pou m ka ap fè yon meyè bagay pou yo. E m t ap di yon bagay ankò Henry, moun ki te fè Disney World la, si yon jou maten l te leve l te di konsa men tèl bagay l ap fè epi peyi l akonpaye l. An Ayiti, menm ou menm k ap fè emisyon sa a, w a fè zo wè, nan pa gen pèsonn k akonpaye w non. Yo pale avè w dèfwa paske ou nan pozisyon kle, ou nan pozisyon ideyal. Men jou w ta kite radyo a la, pa panse w ap gen moun k ap rele Henry, Henry, Henry. Se konsa, se kòmsa le peyi fonksyone. W ap wè, w ap wè Guerrier Henry, jiskaprezan la nan Israel Park, menm nan Dikini an la, 100 bare di pou m fè on chanm, de chanm. Sepandan se nou menm nan Kafou, vin vizite w pou w wè, e nou gen pi bèl, prèske pi bèl chanm. Nou se otèl prèske gen pi bèl chanm nan Kafou wi. Lè w di Israel Park, lè w di Israel Park nan Fontamara 43, se nou menm sèlman wi Gary nan peyi a ki gen pi gwo pak atraksyon nan peyi a wi. Valéry Numa te di l malerezman Beaujeu e li fèmen wi. Monchè sa w t ap di talè a gon enpòtans total, enpòtans total kapital. Sa l te ye Guerrier Henry? Depi w ap viv nan lavi w, ou fèt pou gen on repè. Tankou lè m di on repè, ou al gade sa lòt la fè ki byen, ki pozitif, ou menm pou w fè l tou. Dèfwa tou, on moun konn fè on bagay negatif, ou pa enkrimine l, sèlman ou pran negatif li a, ou konekte a pozitif ou a, pou bay kouran pou peyi a mache. A sa ki sa m vle di pa la? Nan yon bagay yon moun konn fè ki mal dèfwa, ou konn esplike pou di konsa, men bagay w ap fè ki byen pou tèt pa w wi. M pa konn si w konprann sa m di a non Guerrier Henry. Dèfwa ou konn di yon moun negatif dèfwa. Ou konn di konsa yon moun fè bagay tèl bagay. Men dèfwa ou gade sa l fè a, ou menm ou al eseye aranje w pou w di konsa ou menm men sa w vle fè. Mwen menm, lè m gade nan vi pa m Kafou, m te toujou di mwen menm m ap swiv yon moun ki rele Pè Etènèl Loto pou m gade pou m wè, m di konsa bon mwen menm kisa pou m fè pou m rive nan nivo misye. Mwen menm se Kafou, mwen wè si gon moun nan Kafou ki bezwen rive, ki ta renmen oswa moun nan peyi a. Bon se Kafou se Pè Etènèl Loto m konnen. Lè m di m ap pale Etènèl Loto, m di Eric Jean Baptiste. C'est un type Henry qui est très positif. Sa vle di si gon moun Kafou ki bezwen yon challenge pou mèt challenge Pè Etènèl. Depi w al dèyè fè mwayèn 9, w ap fè 7 kanmenm Henry. Mèsi anpil, mèsi anpil Israël, sa fè plezi. Mèsi anpil Israël. Wè, misye pale w de Eric kòm challenge. E pandan misye pale de Eric kòm challenge nan Kafou. E jisteman, misye, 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 m gen misye kòm challenge tou. Paske m rive lakay misye epi m wè kay la e m di kèt. M pa konnen non, men m pral wè se. M gen menm vi a tou. M pa konnen. Mwen menm se konsa m fonksyone. Sa k fè depi m rive kay moun, m toujou ak kame avèk, m eskize m ka fè yon foto. M ka pran imaj sa a, paske m bezwen al repwodui l. Israël, mèsi anpil, men fò m di w Israël, mwen kòmanse avèk Israël Park nan debi l, jan l kòmanse nan Côte Plage 22, se yon nèg ki ekstrèmeman pwòp nan antrepriz li, nan biznis li, mwen te viv li nan 22, jiskaske jodi a, paske se sa, kòmsi gen de bagay, kòmsi pou moun nan, e lòt disiplin absoli, se sa. Mezanmi, anpil moun k ap koute emisyon la, pa gade nivo de povrete w, kòmsi w ap di w m pa genyen, sa pa egziste. Depi moun ou ye, ou nan espas ou, nan teritwa w, paske se moun k ap fè moun pè. Ou konn isit moun fè moun pè anpil. Moun fè moun pè anpil, anpil isit. Kòmsi lè w al ou chita nan yon lotèl, ou wè nèg la chita l ap bwè yon diven, eksetera, ou di kèt bèl otèl, ou pè. Pa gen sa! Se lòm k ap fè lòm pè. Pa gen anyen ankò. Oke? Se lòd, disiplin absoli, epi w avanse. Epi pa kite okenn moun kòmsi ap manipile w kwè ke se nan negativite a pou w ale. Oke? Ou ka byen menm jan ak tout lòt moun yo tou. Li gen dwa gen gwo bagay ou menm ou gen yon ti bagay, li byen, li pwòp. Oke? Sa trè enpòtan. Nèg a, gen yon nèg bò lakay ou ki gen 5 pè tenis, ou gen yon grenn, w asire w ke grenn tenis ou an toujou pwòp. Ou pa gen anpil rad, ou fè yon jan w lave yo chak jou, w asire w ke w soti, ou soti pwòp. Epi gen yon modèl m wè nèg yo ap fè tèt yo kounya, tèt pikan, vye cheve agoch adwat koupe, non ou pa nan bagay sa ou menm. Ti cheve w fèt nòmalman jan pou l fèt la, oke, ti soulye w toujou pwòp, asire w ke deyodoran ou toujou pase l pou w pa pwodui okenn vye odè sou moun, bagay sa, konn gen gwo dyòl nan kamyonèt ki fè sa, asire w ke pwòpwete an li la. Paske jan m di nou an, Bondye gon jan pou ye pou l fonksyone avèk ou. M ap reprann ankò. Bondye gon jan pou ye pou l fonksyone avèk ou, sa trè trè enpòtan. M gon lòt moun ankò ki pral pale aswè a la, paske se gen de moun aswè a, emisyon sa, se emisyon pa yo l ye, e fò yo pale. E li te rele m anpil pandan jounen an, men mwen santi apèl la pase, ban m tounen yon ti apèl, paske. Sa yo fò n fè l anpil. Madam Figaro, mwen kontan avèk ou aswè a. Alo, Henry, m te bezwen siyale w yon bagay ki pase, ke m pral wè ojodwi a. Men m byen kontan pwogram aswè a, w ap pale egzakteman de sa m te bezwen pale w la. M ap pase sou Channmas jodi a, mwen gade estati anprè la. Sal, avèk pousyè. M di, se pa posib. Yon estati anprè Desalin pou li sal nan eta sa la a pousyè sou Channmas la. Dezyèm bagay ankò, m ap pase devan lise Jean Jacques Dessalines nan ankò jodi a. Mwen di se pa serye. Pou nou genyen yon anprè ki ba nou endepandans nou, lise a sou eta figi lise a ki pòte non anprè a. Se pa serye. Nou gen lise Pétion ki plizoumwen, nou gen lise Toussaint Louverture ke y ap rekonstwi, men pa Jean Jacques Dessalines nan, c'était une bonne idée ke yo te pran inisyativ, yo te fè l, men yo te dwe refè lise sa deja. Lise sa pa kab rete nan eta sa ki pòte non anprè a. Se sa m te vle siyale. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi bokou madam Figaro, mèsi, mèsi anpil. Bon, antouka premye pati a m panse ke nou fè yon bon ti pale de sa. E mwen mande chak grenn ayisyen, apati de aswè a w ap koute m la, kit se zanmi ki rete Bwa Nèf la, kit se zanmi ki rete Ti Tanyen an, kèlkeswa kote w abite, konsidere tèt ou kòm gran. Ok, sa m panse ke l ap bon pou anpil nan nou. Cette histoire de moun ap minimize nou, y ap di nou kòm, non, gon jan pou w viv kòm moun. Ok, gon jan pou w viv kòm moun. E youn nan bagay m renmen di kretyen yo, sitou moun legliz yo, m di yo, m ap klè avè w, l ap difisil anpil wi pou yon moun ap poupou nan latrin pou al nan syèl la. Paske syèl la gen de seri de modèl twalèt, si w pa abitye avè yo, yo p ap menm kite w rive non. M serye wi. Non, trè serye wi. Non, petèt nou gen dwa minimize sa. Lè yo di w wayòm anlè a se yon bagay ekstraòdinè, gon jan, gon nivo de vi pou gentan gen la. Klè, degaje w pou konn jan w ap soti ladan l. Oke? Nou klè. L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Sa vle di ke gon dimansyon de vi pou genyen. Oke? Gon modèl jan w ap viv isit la, monchè l ap difisil. Menm jan gen de Ayisyen ki rive Chili, se pral premyè fwa de Ayisyen sa yo pral wè konfò modèn, yo pral wè twalèt, yo pral gen de bagay yo pral wè. Paske kote l soti an pwovens lan, li pa menm fè tranzisyon an Pòtoprens. Li tou sot an pwovens epi l tou al èpòt la. Epi l pran avyon an, epi l al, mwen wè sa mwen, Bani. Ou konnen lè w pral Repiblik Dominikèn, ou toujou pran yon ti poz Bani. Mwen kwa, m vin sote sou yon Ayisyen nan bòl twalèt la k ap pran dlo a pou l pral lave figi l. Ok? Sa yo se de minimòm ke yo. Ou wè m, la a se yon bagay atè plat li ye jodi a. E mwen espere ke nou monte anlè pou n kapab konprann, paske sa yo fò n fè yo pi souvan. Men, Guerrier, fò n ta mete fen avèk sa yo rele le pays en dehors tou. Wi, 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 wi. Le pays en dehors la, sa vle di moun ki andeyò a, sa vle di li gen yon reyalite ki tout ot ke sa w ap viv e Pòtoprens. Sa vle di li pa gen aksè a entènèt, li pa gen aksè a liv, e li pa gen des hommes de bonne volonté ki menm pale l de, e ann di ke se yon moun ki konn fè bezwen li atè nan raje ki sèvi avèk fèy bwa, pa janm gen yon fòmasyon ki di men kijan yon minimòm e de sanite, n ap di sanite ye. Donk si nou pa fè edikasyon pou yo a la baz, donk lè yo rantre Pòtoprens pou yo vin fè biznis epi pou yo tou rete, se sa y ap repwodui. Epi gon bagay yo ka fè tou, moun yo kounya nou pa oblije fè, fò n regwoupe moun yo nan yon centre ville. Li mye konsa. Pa ka kòmsi yon ti kay la, yon ti kay lòt kote. Non, sa se si. Fò n fè yon jan, jodi an, pou n kòmanse di, ann fè de vil kote ke n ap regwoupe moun yo. Paske e sa k fè sou Duvalier, ou te toujou plenyen kesyon kouran an. Kouman w vle moun nan rete jiskanba, lè m ap rele, vwazen, pè Jenèl yo, kòman w ye? Ou rete jiskanwo, men posiblite pou jwenn sèvis lan, li vin difisil. Men si nou tout regwoupe nou, nan yon blòk, li pi fasil. Lè nou regwoupe nou an, sa pèmèt ke sèvis yo vin jwenn nou pi fasil, epi fòmasyon yo fèt pi byen. Men, pou sa fèt, Guerrier, fòk sa yo rele genyen des plans d'urbanisation, pa egzanp, se pa yon maten, pa jan sa fèt kounye a, ki jan, ann di, ann pran yon zòn tankou Vivi Mitchell, ki jan Vivi Mitchell fèt, ou jwenn yon tè, ou di a, e doktè Jean m jwenn yon tè wi, m jwenn yon zòn ki pa tèlman peple non, sa w panse, ann achte, ou achte 2 santyèm, mwen m achte 3. Kounye a, nou p ap kite zòn nan twò peple non, ou achte 2 3 zan, ou tcheke 2 3 zanmi w ki gen mwayen, donk nou achte zòn nan. Epi, sa w pa t gade pa dèyè, yon tè pa egzanp ki pa t gen mèt, de moun vin spoliye l. Men an reyalite, yon zòn oubyen yon vil gen dè enjenyè ki gen espesyalite pou sa, ki bati dè plan pou vil la, avèk tout sa vil la dwe genyen, a konte de kondwi do, kondwi dayerasyon, ki bò moun pral pran bis, ki bò moun pral pran tren, si ap gen yon èpòt, ki bò l ap ye, ki ap gen parc d'amusement, e market, etc. Donk nou menm nou fin abite, lè nou fin abite nou rele EDH met kouran, apre sa nou rele Camec mete dlo, epi apre sa nou eseye fè wout. Se lè n ap fè wout yo kounye a n ap wè ke tèl wout pa t sipoze pase la, nou oblije kraze etc. Paske pa t gen de plan de kòmsi pou bati vil la a la baz. Le milieu ne fait pas l'homme, c'est l'homme qui fait le milieu. E sa se yon ti pawòl Yvon renmen di anpil. Marenn, m ap salye w e mwen kontan e pou sa n sot di an. E Yvon Jérôme, kouman w ye? E le milieu ne fait pas l'homme. Se yon bagay misye renmen di anpil, anpil, anpil. Men lòm gen posiblite pou l kapab transfòme latè, pou l transfòme anviwònman l, pou l fè de anviwònman l sa l ye an. Yo toujou di l malerezman, si ou pran 2 etranje ou vin la avèk yo, ou mete yo ann Ayiti, apre 5, 10 an, w ap, ou p ap rekonèt Ayiti ankò. Sa vle di ke gen de moun lè yo rive, w ap wè yo mete tout estrikti yo. Swiv sa pou w wè nan mesye minustah yo. Kontrèman avèk de komisarya pa gen kouran, men non baz minustah pa ka pa gen kouran. Ou dakò? Paske nèg la konnen kisa sa vle di. Non komisarya gen dwa pa gen kouran, men lè mesye minustah oubyen lame amerikèn, nenpòt gwoup moun nan entèvansyon abityèl lè yo vin la, anviwònman nèg yo fò l gen tout bagay ke yo konnen yo bezwen pou yo fonksyone kòm moun. Ou dakò sa? Oke? Menm si nou rekonèt ke mesye yo te pran de eskreman, yo lage nan rivyè a e nou p ap janm padone yo bagay sa a. Si n ap gade nan istwa limanite, istwa imanite kòmanse modifye apati de la découverte du feu. Se lè lòm vin dekouvri dife, li aprann chofe kò l avèk dife, li aprann eklere, epi w ap wè limanite vin gen yon pwojeksyon toutafè diferan de, e se lè sa ou sipoze ou sispann siviv pou viv, se lè nou dekouvri dife. Donk se sa k fè sous denèji eklerant lan, li se yon pa enpòtan vè la modènite. Nou gentan konprann. Sa vle di ke si n ap fè sa, fò n gen enèji. Bon, nou pral pran ti poz la, nou pral fè yon ti politik kanmenm avèk Romanes samdi jisteman ke nou pral pale e avèk Romanes pou nou konnen kouman parleman ye jodi an, paske tou sa n ap di yo e gen yon bagay trè enpòtan pou n wè e mwen vle pataje lòt bagay avèk nou tou. Men mwen kwè e m panse ke sijè jodi an te trè enpòtan. E sa nou dwe retni, toujou chache yon moun kòm modèl, kòm repè, kòm challenge pou di moun sa se li menm m ap gade l, mwen ta renmen menm jan a moun sa. Se konsa l te konn fèt dans le temps, men bagay yo plizoumwen chanje kounye a la a. Nou pral tande yon repòtaj Romanes Samedi sou fonksyonman chanm depite an, men anvan n ap salye Romanes. Romanes, nou pral fè yon bon ti pale aswè a la sou kesyon palman an, e piske depi kèlke tan, kòmsi chanm depite an inegzistant. Romanes kouman w ye? Se yon plezi pou m avè w. Kite m salye w Guerrier, m salye doktè Genelio, e doktè m wi, tande. Doktè Paul ye tou? Ah e doktè m mèt la. Doktè m. Ou gen pwoblèm jinekolojik? Ah depi m di w e doktè m monchè, e doktè m. Enben pa gen pwoblèm. Li pa vini mwa sa non? Se doktè m Guerrier. Enben kouman nou ye? N anfòm, n ap goumen, e tankou jan w di l, nou pral fè yon ti pale. Nou pral fè yon ti pale, men m ap fè yon kontak la. E sou sa w te di m talè a. Enben, avan ann al gade, avan ann pran repòtaj la, jisteman. Nou pral tande yon repòtaj Romanes Samedi sou fonksyonman palman. Depi kèk tan, anpil obsèvatè pa sispann plenyen fas avèk konpòtman palmantè yo ki prèske pa pwodui anyen serye sou Bisantnè a. Ou ka konte sou dwèt ou konbyen seyans ki reyalize anba pandan premyè sesyon òdinè katriyèm ane lejislativ la. Lè w tande plizyè depite k ap pale, yo konsyan yo prèske pa regle anyen, men yo lage responsablite bilan mèg sa sou do seri mouvman pwotestasyon mwa fevriye pase a. Prezidan Sena Repiblik la Carl Murat Cantave laprès kesyone sou sitiyasyon sa, fè konnen li menm li deja òganize yon dizèn seyans pandan ti tan sa li genyen nan tèt biwo gran kò a. Si, pa egzanp, a 1 mwa, m gentan fè prè de 10 seyans, don 7 seyans de kontwòl e 3 seyans an komisyon. Men nan 1 mwa, m gentan fè anpil bagay. M gentan fè on ane m ap fè kontwòl sèlman, m gen 2 mwa. Men, bilan m fè a se bilan 1 mwa ke l ye. Se bilan m fè de 22 janvye, nèspa, a 22 fevriye. 22 janvye m antre an fonksyon, 22 fevriye fè m 1 mwa. Lejifere ladann tou. Men si on ne peut pas légiférer, donk, men je peux contrôler. La, senatè Carl Murat Cantave montre l konsyan de sitiyasyon sa, men l evoke yon pwoblèm kowòm ki lakoz asanble senatè yo pa ka egzèse misyon kontwòl yo. Senatè Latibonit lan, toutfwa lage responsablite a sou do ensekirite ak fenomèn peyi lòk la, li di ki lakoz senatè yo pa desann bò lanmè a. Gen anpil moun ki te gen pwoblèm de pè akoz de sekirite yo. Anpil senatè, anfèt, pa t vle deplase. Gen sa ki rete nan dè zòn de non dwa. Gen sa tou ki di lè y ap tounen lakay yo nan nwit vi yo an danje, ki pa ka vini. Ebyen, lè kounye a ou gen yon pwoblèm de kowòm liye a kriz sa a nou fèk sot genyen an, ebyen kounye a ou fè kontwòl. M antre le 22 janvye, epi le 7 fevriye, swa 15 jou aprè ke m antre, peyi a lòk. 15 jou sèlman. Senatè Cantave montre yo plis fè seyans kontwòl yo, olye pou yo ta reyalize seyans pou vote kèk lwa ki an favè popilasyon an. Men, Senatè Cantave, ki sa k diferansye 2 fòm seyans w ap pale la yo? Seyans de kontwòl yo, se seyans ou fè an asanble. Men si nou pa gen kowòm, pa gen pwoblèm. Paske ou ka kontwole a 5 senatè, a 6 senatè, a 7 senatè. Men lè w ap vote lwa, fò se 16 senatè pou genyen. Alòske peyi a ta dwe gen eleksyon an oktòb pwochen, kidonk pral genyen kanpay elektoral. Èske palmantè yo pap vin pi ra nan peryòd sa? Senatè Cantave malgre l montre l konprann sitiyasyon an, di gen efò k ap fèt pou kapab lave vizaj yo devan popilasyon an. Mais qu'est-ce qui vous dit que les sénateurs feront campagne toute la semaine? Moi même je serai aux élections si élection il y aura. Men si m pral nan kanpay se week-end. M pa oblije fè kanpay si m pral fè kanpay du lundi au vendredi. Men m panse ke au fur et à mesure ke eleksyon ap apwoche, sa w di a ka yon reyalite. Bon, sòt mwa d'août, n'est-ce pas? Septanm. Men jisko mwa de jiyè, Nou genyen avril, me, jwen, jiyè, n'est-ce pas? Près de 4 à 5 mwa pou ke nou travay, nou rann Sena pwodiktif. Antouka, seyans dezyèm lendi janvye pase a pou te louvri premyè sesyon katriyèm ane lejislativ la pou senkantyèm lejislati la, ak seyans ki te fèt pou te kapab mete nouvo biwo nan tèt tou de branch palman yo. Aprè sa, anyen serye prèske pa regle sou bisantnè a. Alòske divès lwa enpòtan ap soufri nan tiwa palman, tankou lwa elektoral la ki ta dwe fasilite Konsèy elektoral pwovizwa avanse nan pwosesis elektoral la. N ap raple, egzekitif la ap pike tèt dwat, ap klewonnen eleksyon pou fen mwa oktòb 2019 k ap vin la. Romanes Samedi, Radio Mega. Mèsi anpil Romanes. Romanes, ou desann nan palman an, di nou kisa w wè. Èske depite yo, yo vini, yo prezan, se seyans ki pa ka fèt? Èske ou wè anplwaye yo la? Ban nou fotografi de anba a. E, kote m ta kòmanse la? Nan chèf yo oubyen nan anplwaye yo? Piske sekirite yo. Kòmanse nan lakou a. Wi, lakou a se sekirite yo. Sekirite yo ki yo menm tou ap mande 6 mwa salè yo dwe yo. E maten an te gen ki t ap pann kat, yo klaksone machin yo, ou konnen se chofè avèk sekirite yo. Men sitou sa ki detache avèk depite yo. Donk yo fè anviwon inèdtan ap klaksone machin yo, yo prevwa tou tire anlè. Yo te tire kanmenm? Yo pa t tire, men yo prevwa tire anlè demen. E donk se yon faz nan kad revandikasyon. Men yon depite, konbyen ajan sekirite l genyen? Abityèlman, kòman ou wè avèk yo? E le pli souvan yo konn rive yo kite yo nan machin yo. Men se 2 sekirite m kwè yo ba yo. Ok. Se 2, tou kòm pou konsiltan tou, yo konn ba yo l tou. Yo pa yo pa yo mete non ti fanmi yo sou li, yo pran lajan an. Ou pa konprann? Yo pa. Men sekirite yo se 2 polisye oubyen 2 sivil ame? Monchè, yo bay nèg ki pa fòme yo plis kòmsi, bon, m pa vle di nèg ki pa fòme pou yo pa kòmsi mal konprann li, men yo menm yo pran 2 polisye avèk yo, alòske men anba nan espas la, yo bay 2 moun ki militan, 2 moun ki te batay pou yo, dyòb sekirite a nan espas la, men toujou yo gen zam, men moun ki ap sòti avèk yo a le pli souvan se 2 polisye. Men konsa tou gen 2 moun ki ka gen de fòmasyon. Sa vle di chak depite gen yon polisye avè l? Wi, sekirite li. Non, konbyen depite ki genyen? Gen 117 depite. 117 depite, sa vle di ke gen 117 polisye chak depite. Non, li gen dwa pa, li gen dwa pa toutafè sa. Paske yon nèg gen dwa di li Yon depite gen dwa pa pran polisye li menm. Byen si, li gen dwa pran yon nèg li konnen ki li nèg li fè konfyans, ki konn manyen zam, ki sekirite. Epi l ba l zam nan. Ah byen si, byen si, li konsa. E jan m di w la ke ajan sekirite yo y ap mande 6 mwa, 5 a 6 mwa yo dwe yo. Epi jan m di w la, yo kòmanse fè de ti mouvman nan lakou a pou mande pou yo peye yo. Men lajan sa yo se lajan ke se pa leta non ki pa debloke l. Yo pran yo fè afè pa yo. Ou konprann? Yo fè afè pa yo. Epi jan m di w la, men nèg yo ap di tou èske pa fèmen pou yo fèmen anndan. To ou ta yo gen dwa fèmen anndan depi to ka anndan oubyen soti yo pa ka soti wi. Depite, anfèt, sekirite yo ka fè sa. Ann ale, ann gad nan nivo anplwaye yo. Yo la, yo toujou prezan. Wi, men malgre pa gen aktivite. Yo pè paske anba pa bon. Anba pa bon. E avan Emma m sot anba mwen li te midi. Paske anba pa bon, premye bagay pou m gade se tèt mwen. M te soti paske anba pa t bon. Men anplwaye yo tou depi l midi. Lè w di anba pa bon, sa vle di kisa? Lasalin, te gen zam k ap chante. Paske men anplwaye yo depi l midi ou santi yo pa anvi ale. Yo pa anvi rete? Yo pa anvi rete. Avan yè gen youn ki di konsa, yo ba w siyen? Yo di non, yo di e midi 5 li ye. Sa vle di midi 5 yo gentan al mande pou siyen pou yo ale lakay yo. Kèlkepa moun yo pa vle rete. Tonbe sou depite ak senatè yo pa desann, jodi a yo te desann puiske jodi a yo t ap valide komisyon yo. E ou konnen. Nan chanm depite a? Byen si. E jodi a yo resi ap valide komisyon? Non men yo pa fè twòp bagay non, se jodi a. Men la ankò se paske l fèt dan lantant. Si se te komisyon ki t ap fèt nan eleksyon, ou konprann li t ap pran plis tan, paske gen de lè nèg la ta pral wè ke blòk pa l la pa la, komisyon l bezwen l pa la, li t ap enfime kowòm nan kareman. Donk se antant yo fè wi, yo vin valide yo la. Sa vle di se blòk pa m nan, ok m ap ba w komisyon sa, m ap ba w komisyon sa, w ban m sa, w ban m sa, epi yo fè l deyò. Bon, kòmsi yo vin fè fim nan, ou konnen majorite ba yo e deyò yo fè l. Wi, deyò nan lotèl yo. E nan otèl Oasis, nan gwo otèl yo. Oasis, Kinam, eksetera. Epi jodi a yo te gen pou yo valide komisyon yo. Men m te plis ap swiv Sena a. Andeyò de repòtaj sa a, ou wè m fè sou bilan, e yo pa regle anyen an. Genyen Cantave tou k pale de eleksyon, li di eleksyon an pa posib. Li pale tou de dyalòg la. Ki eleksyon ki pa posib la? Eleksyon fen ane 2019 la. Ok. Paske manda Cantave ta dwe fini tou. Byen si, Cantave ta dwe al nan eleksyon. Donk w ap tande l nan repòtaj la, li di konsa, si eleksyon ap fèt, m prale nan kanpay. Men Cantave la tèlman bon pran moun, li pran moun pou moun ki pa konprann anyen ditou, ditou. Cantave di si l ap fè kanpay lè wikenn. Ou pa e sa l di nan repòtaj la wi. Se lè wikenn l ap fè kanpay. Bon, wè Cantave nan betiz l ap pase moun. Li di lè wikenn, w a te l di w kiyès ki di w ke tout senatè pral fè kanpay nan semèn? Mwen menm si m ap fè kanpay se lè wikenn. Ou wè Cantave blag l ap bay. Nan semèn yo l ap vin travay. Men toujou manda Cantave ta dwe bout e nan fen, nan fen, nan senatè ki ta dwe pati yo. Ok. Cantave ta dwe nan senatè ki ta dwe pati yo. E wi. Men ki eksplikasyon yo bay pa egzanp nan chanm depite an? Mwen konnen Gary Bodeau se yon nèg ki te gen yon anpriz sou sèten depite. Li pa konsa. Li pa konsa non. W ap wè Bodeau te fè epan. Epan e pou Bodeau. Epan te fè, Bodeau te fè epan. Men depi lè l fèt, m te di fòk Cean veye kò l avèk blòk sa a. Paske nèg yo te gen nan tèt yo, yo t ap jete Cean kanmenm. Pou mwen frè. Yo t ap jete Cean kanmenm, men toujou yo vin pa desann tou paske kèlke, gen de senatè, gen de depite m pale avèk yo, kòmsi Bodeau a genlè tèlman vle konprann li chèf, li genlè vle dirije yo tou. Gen nèg ki di non, si yo desann al nan seyans lan, se kòmsi se Bodeau yo pral bay kowòm nan. Paske genlè Bodeau a pase sou do yo, oubyen itilize kowòm yo, itilize blòk la pou l fè de bagay konsa. Epi li di ke nèg yo gen ki di yo p ap desann al bay Bodeau kowòm sa a, yo pa desann. Dayè yo pa pral fè twòp bagay. Donk, m di w, si m di w se jodi a yo te desann pou valide komisyon yo. Donk, ou ka konprann, yn fwa ke biwo a mete sou pye, se komisyon yo. Donk, dezyèm lendi, asanble a fèt, nan demen yo fè eleksyon, donk men kilè komisyon ap valide. Men ban m mande w sa, kisa popilasyon an dwe retni la aswè a? Quel est le véritable rôle d'un député aujourd'hui? Ou pa lakay yo, tande, yon segonn, ou pa lakay yo, ou pa viv avèk yo, men ann imajine, imajine, ede n imajine sa kon yon depite leve yon maten, epi kounye a la sa l fè kòm aktivite, tandis ke y ap peye l, sa l fè? Non, li ale nan rankont yo, nan rankont ki fèt, paske li pa desann paleman, men rankont ki politik yo, se toujou nan kad travay li. Petèt l al defann enterè l sèlman. Donk, ebyen, si l mete tèt li, l ale nan l fè, l al fè yon rankont, l al nan yon rankont politik kote ke y ap diskite de bagay denterè. Donk, se nan kad travay li, l al fè djòb li, l al pran lajan. Men espas paleman an, se la. Li pa, li pa, yo pa desann, vrèman. Yo pa desann. Yo pa desann vrèman. E depite yo pral an me, yo ap pran yon vakans an me, y ap tounen an jwen, epi y ap pran yon vakans an septanm, y ap tou ale nèt. Non, septanm deyò, deyò nèt. Wè, y ap tou ale piske eleksyon ta dwe fèt fen ane a pou yo retounen dezyèm lendi janvye. Enben, sa vle di ke la, nan sa ane la, pito yon nonm ou lapriyè pou septanm nan rive pi vit, omwen gon lajan petèt nan bidjè a ka rete nan egzekitif lan, omwen nan La ankò, bidjè, bidjè a ankò. Pa gen bidjè non, se. Wi, pa gen bidjè. Yo pa janm rive vote l. Yo te retounen l bay egzekitif la. Men yn fwa ke pa gen bidjè, bidjè ki te la, yo Yo rekondwi l otomatikman. Otomatikman rekondwi. Ann ale, kounye a Sena. Sena, menm bagay la, yo pa desann. Ou tande Carl Miracle t al di l, li di ke yo pa fè seyans, li fè yon dizèn de seyans. E pami seyans li di w ap gen seyans asanble fòk gen kowòm yo, w ap wè tou li mete tou de reyinyon an komisyon yo. Yo rele sa yo seyans de travay. Li tou fouye seyans yo an asanble. Ou wè l di w yon dizèn. Wè l di w gen k fèt e m bezwen 5, 6 senatè m travay. Sa e komisyon yo gen k fèt li bezwen 16, lè l bezwen kowòm. Sa vle di si w t ap di reyinyon ki fèt kòmsi e blag yo te fè avèk CSPN nan. Teyat yo te fè ak CSPN nan, tou sa, li ka antre nan kad. E dènyèman m ap gade yon seyans kote ke yo t ap fè apèl, sèlman 3 senatè te prezan, m t ap swiv li, Patrice Dumont te la mesye yo, men apre ou pa wè okenn lòt senatè de la Repiblik, mesye yo pa prezan. Wi, sa vle, men tou gen 4 ki pa t prezan, gwoup 4 la, li pa janm desann non li menm. Nèg opozisyon yo? Li pa janm desann, li desann lòske yo pral regle afè yo. Tankou lè eleksyon pou te mete biwo a, Yo t ap defann de bagay pa yo, sa vle di, malgre nèg sa yo nan lari ap mande depa, moun p ap regle anyen, yo menm tou yo pa janm ale? Non, men se tout ki pa ale. Non, ou di 4 sa yo. Yo te deja pa t konn ale. Pa t janm ale depi avan. Ou pa sonje yon deklarasyon Evalière Beauplan te fè? Lè l te di Jovenel pral jwenn repons lan imedyat la, li di mwen menm nou wè m gen 6 mwa m pa pase isi a. Ou pa sonje yon deklarasyon konsa? Donk si ou bezwen m ka tou moutre w. An, misye gen 6 mwa l pa desann nan Sena a. Oh, ou pa t konn deklarasyon sa a? Lè l te sòti, l te pati, aprè sa l te vini, l te di bon, kounye a li vini, l sot fè batay Petro Caribe a lechèl entènasyonal, li vin bay Jovenel repons lan. Epi l te di Jovenel ap jwenn repons lan imedyat. Li di mwen m pa pale sou manda e nou wè m gen 4, m gen 5, 6 mwa m pa vin la a. Donk se pou l te di ke l ap fè batay la deyò. Misye gen 5, 6 mwa depi l pa rive. Men nanpèch ke salè e wot, avantaj, tout kalite bagay. Non, men m ap mande m, si yo pa peye, si y ap peye yo, yo pa pase paleman an. Kote yo, e pa paleman yo pase nan sekretarya yo pran chèk la, e pa la yo ba yo l? Non, gen, yo ka voye vin chache l pou li tou. Yo ka voye vin pran l. Paske se menm yo menm nan. Wi, se konsa. Se la menm ekip. Antouka, ki sa moun yo dwe retni la de paleman an? Absoliman anyen. Si e palman y ap tann pou regle afè yo, rive kote yo prale a. Gen nan koulwa, mwen aprann ke genyen byento on entèpelasyon k ap bouyi pou fèt. Wi, m ap gade si m wè de kontak la, 9 senatè. Men se jodi a yo te dwe anba. CSPN nan te anba, se pandan seyans lan yo genlè pran yon wiklo. Epi yo pran rezolisyon an pou yo entèpele premye minis lan. Men fò m di w se yon fim ke l ye. Se yon fim ke l ye, byen si. Paske an règ jeneral, si Sena a pa voye Seyan ale, Seyan ap pran 1 an avan. Sa vle di ke se kounye a la. Non, men kounye a, èske yo pa ka voye l ale vre? Yo p ap voye l ale. Non, se Seyan k jwe kou sa a avèk ekip li an pou ke li kapab, pou chanm depite an kapab manyen l li menm. Ok, Seyan fè yon kou ekstraòdinè paske sa k vin pase kounye a, si Sena a pa, bon, e dayè, seyans lan p ap janm fèt nan Sena a tou, seyans entèpelasyon an. Ok. Paske règ jeneral, èske nèg Jovenel PHTK yo pa pral jwe tou pou yo pa fè seyans sa a e pou yo kite chanm depite a fè l? Mwen, m gen presantiman ke Jovenel prèske pa gen majorite anba a ankò. Paske Chak nèg yo prèske ap defann tèt yo kounye a. Si se Seyan ki ka ofri yo sa yo bezwen an, y ap pran Seyan, piske eleksyon pral fè. Sa vle di yon nèg ou gen dwa pa ka konte sou sa w te gen kòm majorite. Mentnan w ap konte sou sa w ka bay. Nan faz nèg yo rive la, se kote dlo a koule pi pre. Byen si, kote dlo a koule pi pre. Donk se poutèt sa m di tèt mwen, la ankò m t ap gade, e pa rapò avèk moun ki entèpele l yo, Guerrier, pa rapò ou t ap di ke yo gen dwa p ap fè l. Men moun ki entèpele l yo, se pa de moun ki pwòch pouvwa a. Ann di ke 2 nèg opozisyon ladan l. Enben non men, a rezon de pli monchè, rezon de pli. Rezon an plis. Ou rezon de pli. Si e nèg ki pa pwòch pouvwa a, sa vle di ke se pwòch Seyan. Men èske yn fwa ke yo deja entèpele Seyan la, chanm depite a pa ka fè l anyen? Non, pou la pou 1 an. E Seyan k fè l vre. Ou konprann? Anben e Seyan k fè l vre. Anben e Seyan k fè l vre. Paske blòk ki te ka jete Seyan se nan chanm depite a l ye vre. E sa m di w jisteman. Ah non, Seyan bon. Si se sa l bon. Anben l bon. Seyan jwe on kou ekstraòdinè. Vrèman, vrèman. Si se sa, si se sa, li fè on gwo kou. Paske chanm depite a te plis ka jete Seyan. Paske mwen pa gen tout lis nèg yo ki entèpele l yo, ki pale de entèpelasyon an. Èske Senatus ladan l? Men, se Jean Marie Junior Salomon, Youri Latortue, Jacques Sauveur Jean, Nenel Cassy, Ricard Pierre, Antonio Cheramy, Don Kato, Ronald Larère, Jean Redel Senatus. Ah, m p ap ba w manti. Sa se le coup de maître de Céant, paske pa bliye Senatus li anndan gouvènman tou avèk minis, Avèk minis spò la. Avèk minis spò a. Youri Latortue, pa bliye li menm li trè Céant, li te di l klèman se Céant. E 4 ti mesye yo, opozisyon yo, nèg sa yo, se pro Céant ke yo ye jisteman, sa vle di ke Senatus te di l, hein. Sa vle di ke chanm depite a poko, li pa ka manyen Céant la. Non, la a nèg yo gentan pran devan, entèpelasyon yo anonse, chanm depite a oblije fè yon ti poze. Y ap jwe kou de mèt sa kounye a. Èske seyans lan ap òganize piske fòk kanmenm genyen 16 senatè k prezan pou seyans lan fèt? Ah, ah men li p ap fèt. Hein? Li p ap fèt anben. Li p ap fèt? Bon, ou konn palman mye ke mwen. Ah, li p ap fèt. E si w gentan wè l konsa. Men Céant a fait un bon coup. E bon, a tenté de faire un bon coup, si n ap di l konsa. Wi, si n ap di l konsa. Li eseye lanse l. Kounye a, ann tann pou n wè sa k pral pase pi devan. Men ou konnen gen anpil moun tou ki di ke Céant pa ta fè l konsa. Paske nan tèt gen anpil moun ki wè Céant kòmsi E kòmsi yo di bon Céant lage l nan batay fas a fas a prezidan twò twò klè. Bon m pa wè l mwen menm onètman m pase. Paske ou menm pa bliye ou nan palman an, ou nan yon bastyon, ou nan vreman yon ben politik, w ap viv, w ap konprann kesyon vwala. Jisteman. Antouka, mèsi anpil. Mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil Romanes Samedi n ap gen pou ke nou tounen sou kesyon an. E SOS nan Jeremi genyen on pwoblèm trè trè serye piske prizonye yo pa jwenn manje nan Jeremi, moun yo pa ka manje. Se se mesaj y ap lanse la tout kote pou ke moun ki gen mwayen pote on ti bagay pou prizonye yo nan prizon an. Pa genyen manje nan prizon sivil Jeremi an. Nou ta dwe fon ti pale avèk Anderson, nou ta sipoze fon ti pale avèk Anderson depi Jeremi sou kesyon sa, koze manje a, bagay sa a, yo pa remake l kèk tan nan vil Jeremi. Nou pral eseye fè kontak avèk Anderson sou kesyon sa, sou kesyon manje ki pa genyen nan prizon Jeremi an. Paske lè moun nan nan prizon, fòk li manje. Sa vle di ke Anderson, depi Jeremi pral fè yon ti pale n de kesyon prizonye yo ki twouve yo an difikilte nan vil Jeremi. E bon, mwen konnen de nèg ki te gen pwojè e pwogram pou yo kapab bay manje nan prizon. Se menm ka de figi lan tou ke nou remake nan Pòtoprens, kote ke kesyon manje a li poze anpil. Men nou pral gad sa avèk Anderson Duvert depi Jeremi. Anderson, bonswa, kouman w ye? Bonswa, Guerrier Henry, mwen salye tout oditè Omega e emisyon Boukante Lapawòl. E jan w sot di a la, atravè e pòs sa a ke ou li a, se yon pòs ki te fè maten an sou rezo sosyo, swit a entèvansyon ke m te fè nan prizon an jodi an, kote e prizonye gen yon pwoblèm manje ki poze depi kèlke jou nan prizon sivil Jeremi an, pa gen manje pou prizonye yo e gen de demach ki kòmanse fèt jodi a bò kote kèk otorite ki konsène nan vil la pou pèmèt ke yo jwenn manje pou prizonye yo. Kisa prizonye yo eksplike w? Èske w te rive fè yon ti pale avèk yo oubyen de otorite lokal nan zòn nan? Kisa eksplike ke manje pa rive a tan? Èske se te paske te gen pwoblèm nan peyi an? Sa k genyen kòm eksplikasyon a sa? Enfòmasyon yo, patnè ki konn bay prizon yo manje, ki konn bay sitou prizon sivil Jeremi an manje a, sanble pa gen manje nan moman pou ta bay a prizon sivil la, se sa ki vin bay pwoblèm sa ki pèmèt ke yo pa jwenn manje pou bay prizonye yo. Konben moun, lè w gade prizon sivil Jeremi an, konben moun, selon enfòmasyon ke w genyen, li ka gen ladann konsa? 100, 200, 150? M pa gen efektif la la, m pa gen efektif la la, m pa vle ba w yon chif ki pa sa, m pa gen efektif la. Lòt pwoblèm, mwen aprann ke genyen yon nivo ensekirite an li anpil nan Jeremi, anpil peyizan ap plenyen de bèt yo ke moun ap vòlè, gen nèg a zam k ap sikile nan depatman Grandans lan, kisa w gen kòm eleman sou sa? Bon, eleman sou sa, fòk nou di kesyon ensekirite an li kòmanse ogmante nan vil Jeremi depi, nou ka di depi fen desanm pou rive nan moman ke n ap pale a, toujou gen zak ensekirite kote bandi ap kase magazen moun, vòlè, tout sa yo, men nou vin jwenn yon fenomèn ki kòmanse ap moute nan vil Jeremi, anviwon 2 semèn, enben te gen dezameman polisye kote yo dezame 3 polisye atravè santre vil Jeremi. Gen yon enspektè de polis yo te dezame sa gen 2 semèn pase, yo te dezame li Kafou Bak, yo te pran zam polisye sa, pa la swit sitwayen sa ki te pran zam polisye sa, pa la swit li te mete van nan vwal li. E dimanch pase, li te vin mouri sou kabann lopital pandan lapolis t al chache l. Nou konnen gen yon polisye ki te mouri tou lan Fon Kochon, ki se yon seksyon kominal, ki se dezyèm seksyon kominal ki sou komin Wozo, ki te mouri e pa la suit lè lapolis t al chache sitwayen sa ki ta alabaz de lanmò polisye sa. E yon semèn apre, vin gen 2 lòt polisye yo te dezame, gen yon polisye yo dezame lan santrevil la, tou prè lise Jèn Fi a, epi lòt lan se Karakole sa pase. Men pou dosye Karakole lan, yo jwenn zam polisye a, kòmsi moun ki te dezame polisye a, lapolis arete l e yo pran zam lan nan men l. Pou lòt polisye Idmo yo te dezame bò lise Jèn Fi a, poko gen enfòmasyon sou kesyon zam lan. Fòk nou di kesyon ensekirite a Guerrier, li kòmanse ogmante anpil, anpil moun ki lan sektè prive lan, ki sitou anba lavil la plenyen anpil pou kesyon bandi k ap kase magazen yo lan vil la. Se sa. Antouka, Duver, mèsi anpil. Men anvan n ale, mwen te aprann genyen nan nivo enfrastrikti anpil wout ki t ap fèt nan vil Jeremi. Èske pwojè sa kanpe oubyen wout yo toujou ap kontinye? Bon, fòk nou di karavàn chanjman an, nou konnen depi mwa desanm li te fè yon kanpe sou depatman Grandans. Men pandan mwa fevriye a, gen anpil travay ki kòmanse refèt avèk kesyon asfalt yo. Men kòm nou konnen peyi a te fè 2 semèn bloke, gen sou sa vin gen yon enpak negatif pa rapò a ansanm de travay ki te sipoze fèt yo. Men gen anpil debouche ki fèt, gen anpil travay k ap fèt la pa rapò a chantye yo. Men kalite travay yo, gen anpil moun ki plenyen tou pou pa rapò a kalite travay k ap fèt o nivo de vil la, nan kad travay karavàn chanjman yo. Ki fim k ap fè l? Èske se travo piblik oubyen yon fim prive? Sou kesyon sa, se travo piblik epi Estrela li menm ap fè kesyon asfalt yo. Se travo piblik k ap travay de konsè avèk Estrela. Estrela. Mèsi anpil. Anderson Duvert depi Jeremi k t ap enfòme oditè Boukante Lapawòl yo. Mèsi anpil Anderson. Epi SOS pou wout Lakòt la. Pa egzanp, depi w kite Pon Laravin jiskaske ou rive ann di Kafou Meridyen, wout lan vreman an difikilte. Bon, un tout petit peu plus haut. Ann di pou rive menm Pon Lakil, wout lan pa bon ditou, ditou, ditou. S on sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Genyen ni de poul, genyen anpil twou nan wout lan. E se on sitiyasyon ki ekstrèmeman, ekstrèmeman difisil. Mwen espere ke genyen efò pou ke moun yo fè pou yo kapab gade kisa yo ka fè nan zòn sa a e sitou gen anpil aktivite. Mwen mwen pa mwen konnen te genyen yon kesyon karavàn nan zòn nan men depi kèlke tan mwen pa konprann kisa k ap regle nan vil Okay. E mwen mande direktè depatmantal travo piblik lan fon ti koudèy nan wout lan depi ou pran pon laravin jiskaske w rive, mwen map di l mwen mete l pi lwen toujou, m pap pran lakil non, map mete li egzakteman nan kafoujout, ok nan kafoujout egzakteman, wout lan gen anpil twou ladann, mwen espere ke genyen de amenajman ki fèt, nap reprann ankò. Direktè depatmantal travo piblik la ke nap rele demen swa silvouplè pou ke nou kapab gade kouman sa ye menm jan nap kòmanse fè gwo lòbi pou pon pa pon non men pò ki relye kote ke gen anpil moun se la yal pran bato pou yale lagonav sitiyasyon an difisil Jòj kòman ou ye son plezi pou m avèk ou prezante tèt ou bay piblik lan 300 zan pawas sen jozèf.